Hi guys, welcome back to our YouTube channel. We are the Drive Family. Si se premye fwa w tonbe sou channel la, welcome, nou se Drive Family. E si ou deja abone avèk channel la, mèsi. Pa bliye pou like, comment and subscribe pou nou gade pi bèl lòt vlog ke nou pral poste pou nou. Pi bèl bagay, pi bèl bagay. Yeah, you guys. Pa bliye pou moute, turn on post notification nou on pou chak lè nou poste on lòt video pou nou pa manke. Yeah, pou pa miss out. Fò mete notification nou on, like, comment, share, tout bagay. Tout bagay. Pou desanm nan n ap try pou nou poste every single day, you guys. So sa vle di fò nou mete notification nou on pou nou pa manke okenn, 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 okenn video ke n ap pral lage pou nou. Chak jou? Chak jou. Ah, damn, m pa konnen chak jou. N ap try, ok? N ap try pou nou poste pou chak jou, but nou poko konnen si nou ka fè sa. Paske nou busy anpil. So we're gonna try. Yeah, n ap try. We're gonna try every day. So you guys, nou pral moute pye Christmas tree ke nou gen nan dezyèm salon ke nou gen. N ap kòmanse la anvan and then n ap make our way la and then n ap moute anlè. Yeah. So, I think premye sa nou ta sipoze fè, se kizin nan anvan because li bon lè nou kòmanse dèyè rive jis devan, right? Yeah, n ap kòmanse nan kitchen nan, then n ap prale nan green salon an. So, yeah. Apre sa, se pa nan vlog sa non, but next vlog la. Next vlog n ap fè la. N ap fè la. Tout rès la. Yeah, n ap fè mach la, n ap fè la. And then apre sa, n ap moute anlè. Yeah, n ap gen de. N ap gen de oubyen twa Christmas tree. Nou poko konnen. Paske n ap achte yon lòt Christmas tree ankò oubyen de. So n ap wè sa n ap fè. Si nou ka gen de oubyen nou ka gen twa. So, n ap wè. So, nou kòmanse travay la yo. Nou pral kòmanse travay. Anvan sa, fò nou al retire Christmas tree yo anba kote nou te mete yo a nan storage la. And then pou nou wè kisa nou gen pou nou travay avè l pou kizin nan. And then, yeah, n ap kòmanse moute everything, you guys. Everything, everything, everything. So, okay. Let's go! Ann nou kòmanse. Ale byen. Guys, ane pase m te gen yon boul konsa ke m te mete yon foto Eris ladan. Was it last year? Yeah, it was last year. Was last year? Yeah, so nou te gen yon ornament kote m te mete yon foto sonogram Eris ladan, nou te hanging nan tree a ane pase. And it was cute. It was cute. Pa, pa, pa. That's the leg. Sa e pye. Sa se, sa e pye tree a. On ide m genyen pou salon sa, m just vle pye bwa kanpe, it's fine. But pou la, m vle tree a pou spin. Swa se la oubyen anlè a. Youn ladan yo m vle pou tree a spin. 'Cause I feel like l ap pral bèl si tree a ap spin around nan circle. N ap wè, n ap wè. Yeah, right? You like Christmas? Do you like the Christmas? You wanna do Christmas? Sa gen lè kole la, se tèlman box lan gwo. So, gen lè m gen pou m leve. Si m gen pou m chire box la, m ap chire l, paske fò li soti. Pa chire l. Jan m wè box sa la, non, sa byen kole la. Ok. Ok. Right, what is this? We need the ribbons. Nou bezwen ribbon yo pou nou mare nan cabinet yo. Yeah. Yeah, so, yeah. Alright. That's good. Okay. Tout bagay yo la, kounye a nou pral kòmanse nan kizin nan. 'Cause I feel like sa pi difisil. So, n ap pral kòmanse nan kizin nan anvan. In the kitchen, tout, e pa tout kabinet yo non, but majorite kabinet yo ap pral gen bow ladan yo. So, n ap pral fè two, n ap pral fè two, and n ap pral fè de lòt bò a, and then n ap mete garland nan on top. Yep. L ap byen bèl. Bèl bagay, you guys. M pa ka tann pou m wè kijan dekorasyon yo pral sanble. What about you? Yeah, it's gonna look nice. M deja konnen l ap bèl, so I can't wait. Bèl bagay. N ap gade pou nou wè. N ap fè bagay yo la. M gon bagay pou tape, wi, nou gen, nou sèvi avè l, but li deyò an. So, nan machin nan m pa vle soti deyò, li fè frèt. So, I'm gonna have to cut it like a knife. Ou konprann? What's the box cutter? You have a box? Oh, okay. Ban m box cutter. Wait. Kote? I've seen it. Probably in the garage. I think you asked me for it before and I gave it to you already. Oh, yeah, here you go. Right here. Okay. Alright, so m ap fè, m ap kòmanse, ann nou kòmanse koupe tape yo. Tape yo? M ap koupe, koupe la, yeah. La? Yeah. Good. Okay, put that one there. So it's gonna be 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 12 tape in total, 'cause you gotta do the top and bottom. Wait, no, 'cause you gotta do the side too. Yeah, it's gonna be a good amount of tape. Yeah. I gotta make sure I don't, m pa pèdi, m pa pèdi kote nan poule non. So nou koupe tout fil yo pou l ka pi fasil pou nou pou lè n ap mete bagay yo nan kabinet la. And m gen yon glue gun pou m ka kole bow yo nan, nou konprann, nan, Riban, riban, nan ne, nan ne yo. Yeah. So, yeah, so Jeff pral pran nechèl la. Nechèl la, and then pou nou kòmanse monte. Guys, I know this is gonna look fire, guys. Fire. Pa gen lòt moun k ap fè bagay la ankò nou. Yeah. Wè jan bagay sa, wè jan bagay la pral bèl lè nou fini. I know, right? I think yo gen idea ki jan l pral sanble. Yeah, deja wè jan l ap sanble. Ti bo a, n ap tout dekore sa yo. I want, m vle tout diferan kote pou sanble diferan. Like, si nou ap fè wouj nan kabinet la, and then tout la dekorasyon la ap wouj, m vle lòt bò a to be gold and snowy and nice. You know, pou n ka feel like, you know, wonderland. Yeah. Guys, di nou jan w wè dekorasyon lè nou fini. Yeah. Di nan comment la, comment jan w wè dekorasyon lè nou fini ak dekorasyon. Guys, lè n ap gade video sa, pa bliye pou nou like. Pa bliye pou nou like, pa bliye pou nou comment, pa bliye pou nou share video yo avèk tout moun, okay? Don't forget to like. Yeah, like, epi make sure nou abone. Yeah, make sure nou abone avèk channel la. Subscribe, subscribe. Nou renmen tande comment yo lè nou fè bèl bagay sa yo. Sa se pou nou n ap fè bèl bagay sa yo tou. Yeah. So, nou renmen wè lè nou di konsa, lè nou comment anba video yo. Lè di nou sa nou wè, ou konprann? Li motive nou to keep going. Yeah, engage. Fè engagement. So, m pral pran nechèl la la, n ap kontinye travay la la. Yeah. Okay. M pa ka tann pou m wè kijan sa pral sanble. Yeah, l ap bèl. Alright, let's You know, like, holidays, e pi bèl sezon anpil moun. E nou renmen holidays sezon sa. Yeah, holiday season. Yeah. Bèl bagay. Ki se favorite holiday nou. Paske se lè sa ou ka fè everything, you guys. Ou ka santi festivite a in the air. Yeah. Good stuff, good stuff. Pi gentan fin mete premye bo a nan kabinet la, and it looks so nice. Jan nou te picture la, konsa li look, guys. Konsa li bèl. Jeff, mete bo a la nan pou yo ka wè kijan l sanble. Okay, it's gonna look like this. Sanble konsa. Yeah. Se konsa, tout preske pral sanble konsa. Preske tout kitchen nan, like on Oh yeah, it's gonna look nice. Yeah. It's gonna look nice. Mwen m ap fè heat gun nan cho pou m mete yon ti glue la pou m ka atache Elbow a. Yeah. Guys, tout bagay ap woule byen. So, e sa n ap pral fè pou prèske tout kabinet yo. E pa tout non, but some of them. Konsa y ap sanble, pou yo ka sanble just like on wrap papye kado. So, apre, lè nou fin fè sa, n ap biwo rès la, 'cause nou gentan wè kijan l ap pral sanble. Lè nou prèske, prèske, prèske fini. N ap pral montre nou kijan l sanble, and then n ap pral move on pou nou moute Christmas tree a, you guys. You gotta do the placement. Hold this for me. Hold the gun. Okay. Right here, right? Yeah. Straight right here. Okay. Let me get the back of the ribbon too. Well, you can let it go. You gotta be careful because it's hot. Yeah, it's hot. Yeah. Yeah, I know. I'm good though. Beautiful, right? Nicely put. Is it? It looks straight. Uh-huh, it looks good. Okay, now on to the next one. Kounya guys, nou pral fè rès la. And then n ap pral montre nou kijan l sanble. So far, I love it. It looks so good. Yep. It looks so good. So far, so good. Guys, nou fin mete last, dènye piece bo a nan kabinet la, and everything looks so nice, you guys. Bagay yo bèl. Mwen renmen sa m ap gade la. So, ban m fè on ti clean sou island nan pou nou ka montre nou kijan bagay yo sanble la. Bagay yo looking so good. Epi, nou fèk kòmanse, you guys. Nou fèk kòmanse ap dekore. Just kitchen nan nou fè sèlman, n ap pral mete Christmas tree a nan lòt bò a. But, pou kounya m ka di tout bagay yo really nice, byen bèl. So, sa nou ta fè? Ou kwè nou ta fè vlog la jodi a kitchen nan, and then demen se Christmas tree a? No. Ok, n ap ba w Christmas tree a? Yeah, n ap bay Christmas tree a. Just pou nou ka fini avèk seksyon sa. N ap ba nou Christmas tree a, ok. So, ou ready? Ban m pran rès pou w ka montre. Guys, like video sa, comment nan video sa, share video sa, pou nou ka ankouraje nou pou nou poste lòt video, pou nou ka wè kijan n ap dekore kay la pou Christmas. Ok, don't forget, pa bliye pou like, pa bliye pou comment, pa bliye pou share, pa bliye pou abòne avèk channel la, you guys. Abòne. guys, men tree a, men kijan tree a sanble. So, n ap tann Eris demen si Dye vle pou nou ka mete dekorasyon sou li. Epi, n ap tou kòmanse ranje lòt tree an, paske nou gen yon tree ki de fwa wotè sa. Like, li wo anpil pou lòt living room nan, kote ki gen gray couch la. So, demen si Dye vle n ap mete tout ornaments yo avèk Eris. So, for now, n ap kite la konsa. Fò ti moutre yo jan kitchen nan sanble. Se kitchen nan sa, kounye a la, sa nou fè earlier. So, overall, tout bagay yo kòmanse ap byen bèl. Nou rete kèk bagay atè a ki nou poko menm mete. So, n ap tann lòt dekorasyon an. Wè, pa lòt dekorasyon an. N ap tann pou nou fè lòt bò a. Yeah, lòt bò a. Pou nou ka dekore tout tree yo ansanm. Lè n ap fè lòt bò a, n ap tou dekore lòt tree a, nou gen e lòt tree ki pi wo a. So, pou you guys ka wè jan nou dekore kay la Christmas. But so far, nou kòmanse, men kijan bagay yo ye, di nou sa w panse. Nou fini avèk tout dekorasyon pou kitchen nan avèk salon sa. Sèl sa nou rete pou nou fè, se just mete ornaments yo, n ap tann lòt tree a. Avèk kèk bagay ke nou bezwen pou shelf la, ke nou poko fin fini. So, n ap fè sa nan vlog, next vlog n ap pral gade apre vlog sa. So, until next time, pou lòt video a, like, comment, subscribe, share, abòne, tout bagay sa yo. And then, peace.